Jezi ap vini. Fò n aprann respekte Jezi. Le sang de Jésus pa nan chita kalewèz. Se pou nou chita nan legliz e pou nou. Bonswa ti mesye. Bonswa. Kòman nou? Nou byen. Epa nou chita la kalewèz nou pa nan chita chita legliz pito. Bondye ap beni nou. Wi, menm si m pa ka pote l ban nou, men m ap ban nou pawòl la. Itil nou pou demen. Pitit nou, madanm nou. L ap itil nou demen si Dye vle. Wi, m ap efase m la. Men m ban nou pawòl sa pou letan pou letènite. Le sang de Jésus. Jezi beni nou wi. Ak yon melodi ou ban mwen yon chan damou. Ya fè m fache wi nèg. Kon ap mache ba moun levanjil la, tout moun kay bon kon wi nèg. Ay apre nou ga wi nèg. Se sa. Ya bay konsa wi nèg. Mesye fò n pa kont moun nan mesye. Yo moun toujou pou men men. Sa moun yo asèpte a sa nèg. Mesye nou pa konn wè lakay yo ankò mesye fò nou asèpte a sa. Si nou pa dakò. E pa deja sou lè a fè yon konsèy. Pa kritike mesye. Mwen se pitit Bondye. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit Bondye. Avan mwen te fèt, ou te chwazi mwen, ou te ban m yon non. Afoutayi! Bila bila. Lè mouda fache konn chita. Se lavi wo, se lavi n ap chache. Kiyès? Silvouplè, m ka wè bòkò a? Wi. Se lavi n ap chache. Se lavi wo. Fè antre pitit mwen, fè antre. Ou mèt rantre. Bonswa papa. Pitit mwen. Kòman w ye la? Ah, ou gen pwoblèm pitit mwen si w vin la. Ah papa. Wi. Ou konnen m ap preche levanjil tout lasent jounen. M ka chita papa? Ou ka chita pitit mwen. Beto. Beto pa bò isi. Ou gen pwoblèm pitit mwen? Ah papa, pwoblèm. Ah, depi w tcheke pitit mwen, ou gen pwoblèm. Lè m dòmi, m pa ka fè rèv. Se vye boul. Ah, m vin chache yon boul la pou m fè lajan. Ou fin dèyè boul pitit mwen? Wi. Oh, pitit mwen. Oh, pitit mwen. W ap jwenn solisyon, pitit mwen. Oh. Wi, papa, m konnen m ap jwenn. Ok. Ok, ok, ok. Tann mwen, pitit mwen. Pitit mwen. Pare mwen, pitit mwen. Wi. Ok, pase nan figi w. Ok. Ok. Ou konn sa w pral fè lè w rive, pitit? Wi, papa. Aswè a? Wi, papa. Ou pral dòmi, pitit. Oh. Wi, papa. Epi, an demen maten, sa w te wè nan rèv la. Ok, papa. Ou mèt al jwenn, pitit. Ebyen, ok, papa. W ap jwenn solisyon, pitit mwen. Wi, papa. Ok. Pa gen pwoblèm, papa. Ebyen, ok, pitit mwen. Ok, papa. M ale, wi. W a pot nouvèl ban mwen. Ok, papa. Ok, al mete l deyò pou mwen. Wi, papa. Béni soit l'Éternel. Le sang de Jésus. Jezi ap vini. Pa nan chita kay moun. Ey preche levanjil. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Jezi ap vini. Aprann respekte legliz. E pa ou menm ki sot kay bòkò a? Mwen menm? Wi, kay bòkò ti djòl la. Ki kote ou sot wè m? Talè a la. Rad sa w te wè sou mwen? Wi, ou menm. Ou wè bib nan men m m ap preche levanjil. Ou menm menm menm. Mwen menm ou sot wè. Levanjil kisa? Ah! Aprann respekte legliz la. Ou menm kisa? W ap di aprann respekte kay bòkò a? Mezanmi, sa enposib. Pou m ale kay bòkò a, pi di m on boul, si m ay dòmi, m ap jwenn de boul, men sa enposib. M jwe de senk, nan chak bò mouda m wè senk, senk. Pou bòlèt tire, pou m wè se 0 55, men sa enposib. Fè m tounen kay bòkò a. Fè m tounen. Antouka, ban m ay chanje m pou m retounen kay bòkò a paske m pa ka konprann. Fè m ay tounen. Wi, makaya, m pale lang a yo. Kòman 0 55 li bay la, m di m pa ka bon, pa pi degaje, m pa ka koute. M ap pale pou li, pou m konnen bon jan m kraze match. Hey, Bòkò a pa la? Ebyen ok. Di yon moun ap mande pou li. Ok. Bonswa, papa. Ah, pitit mwen. Ah, papa, bagay yo mal fèt, yo mal fèt. Ah. Ebyen, ki bon nouvèl, pitit? Ah. Ou di m ou voye m ay dòmi pou m fè yon rèv. Mwen, m fè de, m wè de senk. Wi, pitit mwen. Menm gen, menm jwè bòlèt la, m wè se 2 5 0 2 5 2 55. Ah, pitit mwen, ok, pitit mwen, tande. Kòman w te wè? M wè yon senk, m wè yon bò, yon bò mouda, yon senk isi, yon senk isi. Ok. Li enposib. Pou wè, kisa k bay? 05 55? Wi, 0 55. Ok, pitit mwen. Ebyen, se pa mwen non. Se ou. Kòman sa, papa? Ah, se ou, pitit mwen. Kòman sa? Ou di m ou wè yon senk isi, yon senk lòt bò. Wi. E tou mouda w pitan m. Ah!